Pèp ayisyen, mod entimidasyon sa a p ap pase. Piga n entimide. Nou p ap fè bak. Si Mandela te fè bak, Afrik di Sid pa t ap kote l ye jounen jodi an. Gen de remak mwen fè nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, nan asasinasyon prezidan Jovenel Moïse ak madanm ni. Premyèman, se yon kò PMC ki asasine Jovenel Moïse, Private Military Contractor. M ap vini sou nou. Piga moun di m pa konn sa m ap pale an. Mwen menm, mwen se yon envestigatè. Mwen travay pou youn nan pi gwo agency private envestigasyon nan US, ki se Inside Service Group. Mwen travay pou Inside Service Group, mwen travay pou Torres Protection, and now I'm working for Secret Investigation Security Services. Sa m ap di a m konnen l mwen menm. M wè sou gon pakèt jounalis ki pa konn sa y ap di. Nèg k ap vann mikwo yo di se ensekirite ki tiye Jovenel. Non. Se PMC ki asasine Jovenel, Private Military Contractor. M ap vin sou nou avèk kò sa a. Dezyèm remak mwen fè. Nèg k ap sekirize prezidan an, youn nan yo pa mouri. Anvan pou kò mèsenè sa a ta rive sou prezidan Jovenel, fò l ta asasine team sekirite misye a anvan. Ou ka wè nèg yo pran pòz yo di se DIE yo ye. Dayè si DIE ap antre an Ayiti, Jovenel se premye moun k ap konnen. Se premye ofisyèl k ap konnen. Yo p ap antre a zam. Team sekirite misye a son team ki ta sipoze al nan prizon pou vi, pou enbesil. A 1 è di maten, on kò militè ap antre lakay on prezidan pou n pa riposte. Non, sa se danm. Kisa ki PMC? PMC se Private Military Contractor, osinon ou ka rele nèg sa yo mèsenè. Men pou deplase yon PMC an Ayiti pou al asasine yon prezidan, fò w peye 10 a 15, 20 milyon dola. Kiyès ki gen lajan sa yo nan men yo? Mwen m te toujou ap di nou, Barbecue pa bandi, Izo pa bandi, nèg sa yo pa bandi. Bandi, se nèg sektè prive yo. Nèg Middle East sa yo ki an Ayiti. Se yo k bandi an Ayiti. W ap pale de revolisyon, se kounye a la ta sipoze gen revolisyon nan peyi a. Paske toutan nèg sa yo pa kite an Ayiti, ou pral fè yon lòt 30 a 35 an nan fè nwa. Pitit pa w se Brezil yo prale. Pitit pa w se bato y ap pran. Sektè prive a gen 100 pèp la nan men l, 100 pèp ayisyen nan men l. Poukisa nèg yo pat asasine Jovenel, I mean, René Préval? Paske yo gen 12, 13 milyon sou dola k ap antre nan men yo chak mwa. Yo foure men yo nan ona lè yo vle sou Préval. Konprann? E menm jan m ap pale de kontra gaz an Ayiti. Lè pèp la ap soufri pou gaz. Tandiske peyi a plen gaz. Vagabon sa yo, bandi sa yo, yo kenbe makèt la nan men yo. Jounen jodi a, lanmò Jovenel trè klè, li soti lakay sektè prive a. Dayè, ti pozisyon, ti opozisyon, nèg k ap pale sou radyo fè tenten. Nèg sa yo pa gen kòb pou yo peye 10, pou yo peye PMC 10, 15, 20 milyon dola pou asasine yon prezidan. Yo pa gen kòb sa. Se yon òganizasyon k asasine Jovenel an Ayiti. Men se yon kò PMC k fè l. Si w vle, ou ka di mèsenè, wi. Paske sou PMC se djòb yo sa. E menm jan ou te wè lè yon pakèt, lè Venezyelyen an, lè prezidan Maduro a te arete yon pakèt militè, yo te panse se te ameriken yo te ye. Non, nèg sa yo pa ameriken. Nèg sa yo si, yo travay pou PMC. Ou konprann? Li vrèman tris. Lanmò Jovenel, pèp la wè klè. ki kote l sòti. Jovenel mouri pou sa l kwè, pou sa l t ap batay. E Jovenel mouri. Men, pèp ayisyen, piga n entimide. Fòk batay la kontinye kont sektè prive sa yo, kont nèg etranje sa yo, kont nèg Middle East sa yo. Nèg Mwayen Oryan sa yo. Se yo k asasine Jovenel. Se yon private militè kontakte k asasine Jovenel. Piga moun di m pa konn sa m ap di a. Mwen menm m etidye la science d'investigation. Bagay sa, bagay sa fè m mal. Wi l fè m mal. Wi l touche m. Men mwen vle pou pèp ayisyen pa fè bak. Pa entimide. E dayè Jovenel mouri se paske team sekirite misye yo dumb, yo enbesil. Nan enbesil. Pèp ayisyen, lanmò Jovenel soti lakay sektè prive yo. Nèg ki te gen gwo kontra nan men yo. Nèg ki te konn ap foure men nan ona. Jan yo vle, Jovenel stop bagay sa yo. Pèp ayisyen, m te toujou ap di nou sa, Jovenel pa ènmi nou. Jovenel pat janm ènmi nou. Nou wè sa k fèt jodi a. Jovenel lanmò Jovenel pran yon lanmò ki onorab. Pou sa l kwè, pou sa l t ap batay. Men jan m di a, team sekirite misye yo ta sipoze al nan prizon.